Ya, n ap di yon gran bonswa avèk fanatik TV Kreyòl la pral tande nou alè sa. E nou pral fè w tande plis deklarasyon kòman Dimitri Vorbe li menm l ap pale, kòman yo fè l konnen e li menm se li menm ki prale majistra Ayiti pou 2022. E li menm li fè konnen li menm apre li menm pa gen moun ki pou majistra Ayiti ni prezidan pou Ayiti 2022. E li menm fòk li youn ladan yo. E nou pral fè w tande plis deklarasyon kòman Dimitri Vorbe t ap pale, kòman l t ap esplike anpil pèp kwè nan li menm. E apati eleksyon pral fèt 2022 a, li rete kwè li menm se youn nan majistra oubyen depite pou Ayiti. Enben ou menm zanmi m k ap tande nou pou la premyè fwa e ou toujou tande, se pou branche sou TV Kreyòl, w ap toujou jwenn bon jan enfòmasyon. Kèlkesanswa nenpòt lè ou pote boure sou TV Kreyòl, w ap jwenn tout sòt de enfòmasyon pral pale. Enben, nou pral lache pye w ou menm zanmi m, ou ka toujou fè yon fason pou nou pataje l nan plizyè gwoup pou plis enfòmasyon e kèlkesanswa nenpòt lè ou vle tande yon bon nouvèl, branche sou TV Kreyòl, l ap enfòme w, l ap enfòme w tout sa k ap pase nan mond lan. Enben, nou pral fè w tande deklarasyon Dimitri, kòman li pral pale, li menm se majistra pou Ayiti 2022. Donald Thomas, Donaldo Thomas. Bonjour Mimi. Michel jis ap ri nan lestomak nou la. Bonjour Mimi, je vais bien et toi? Yè swa m tande gon pakèt moun ke yo tiye. Afwontman gang a gang, m pa konn kòman yo rele yo. Yo boule yon pakèt kay, bagay sa bay moun kè sote anpil. Orly Celestin, welcome bro. Bonsoir. Nou gen moun nan tout peyi k ap debake. E wi, jan m t ap di a, bagay lan ban m anpil kè sote. Yè nou gen plis de 90 ka de kowonaviris an Ayiti, alò ke yo di nou ke l bokou plis ke sa. Daprè sa m konprann, semèn k ap vini a, li pral pi rèd. Lopital yo kòmanse plen, bagay yo difisil. Jodi a, m vle fè yon ti pale paske gen twòp kriz nan peyi a. Mwen menm ankò wi saj. Kriz sou kriz tout kote, kriz nan lapolis, kriz nan moun ap mouri, kriz zenglendo tout kote, kriz ekonomik, kriz kowona, kriz gouvènman, kounye yon dènye kriz la, le mandat du président. Chak moun ba w yon dat. Èske l nòmal nou nan yon peyi, menm dat manda prezidan an fini nou pa konn kiyès ki dat la. Chak moun bay yon bagay. Ou pa gen yon kou la, kou konstitisyonèl pou w di men sa l ye. N ap fè eleksyon, nou voye senatè ale lè n vle. Le pays est toujours en crise 24 sur 24, se pa posib. Bagay sa pa posib, nou pa ka ap viv konsa. Ozetazini, dat eleksyon se tèl dat, dat tèl bagay se tèl dat, tout moun konnen. Nou pa bezwen ap fè devinèt. Kot nèg phtk yo toujou? Mezanmi pataje live la tanpri pou nèg phtk yo ka monte. M wè yon grenn ki parèt la toujou, misye ap banm ti bouch yo. M wè yon grenn la toujou. Pataje m mwen. Toutotan pa gen anpil nèg phtk la m poko ap santi m. Live la poko take off. M poko wè Alex Joseph, m poko wè Nerline Valcourt, m poko wè Sansann, m poko wè Line Gedeon, m poko wè Maken, m poko wè, m gen anpil moun la m poko wè, live la genlè poko rive. M poko wè Aki, m poko wè Fat, m poko wè Jackenson, m poko wè moun Sendomeng yo, fò m al pale pou moun Sendomeng yo, m poko wè Dominiken m yo. Gen anpil moun la m poko wè. Jacqueline Mayor, gad kijan m ap enjoy kouran 24 sou 24 mwen. Bon, sa w vle Jacqueline, si m pa nan peyi a, lòt kote m ye a genyen l. M oblije m oblije jwi l. An Ewòp genyen l, tout lòt peyi genyen l, se nou k poko genyen l. Donk pataje pou mwen tanpri. Ou di m 7 fevriye 2021, ou di. Men, li pa klè pou tout moun, se paske ou wè gen deba. Gen moun k ap di w 2022, gen moun k ap di 2021, gen moun k ap di m pa konn ankò. Men nou pa kab viv nan yon peyi, menm sa oblije yon deba. Se yon bagay ki dwe klè, ki te dwe klè kou dlo kokoye. Gade lòt jou yo voye yon pil senatè ale. Anpil moun di w yo voye yo ale anvan lè yo. Gen lòt ki di w e pa vre. Nèg yo al devan tribinal, tribinal di w yo pa ka jije. Se pa yo k ka bay desizyon. Bon, tribinal pa ka jije, bon mezanmi kiyès ki ka jije? Se pa nòmal. Pataje pou mwen tanpri, m poko wè nèg PHTK yo. M pap pale si m pa wè nèg PHTK yo. Fò m wè nèg yo. De tanzantan fò m ap bloke yon nèg, de tanzantan fò m wè ti tonton PHTK yo. M pa vle wè kè sèlman. Si m wè kè sèlman, sa vle di manke. Wi, wè ti nèg sa, wè ti tonton sa. E li m renmen wè. Lè sa m konnen nèg yo kòmanse santi. Paske lè w wè m pale, nèg yo tande, yo pot nouvèl la jis bay prezidan, omwen nou fè presyon, ba yo rive. Nou ka fè presyon sou prezidan. Mwen, men sa m bezwen, fè presyon sou prezidan pou tout sa l di l ap fè yo, l fè yo. M pa bezwen anyen lòt. Stéphanie Douillon, tu es venue, partage le live, mon amour. Men Steph, Steph nan kay la, partage, tout le monde partage. Aujourd'hui, on doit arriver à 5000, ok? 5000. Wè Alex, m poko wè moun kay yo, m poko wè PHTK yo nan live la. Paske se PHTK yo ki pral ede m fè travay la. Pou lè m ap pale pou y al di prezidan, men sa Dimitri di. Li enpòtan wi, pou y al di prezidan, Dimitri a dit. Se pa yon jwèt non. Nou nan yon peyi, menm prezidan federasyon kounye a, yo oblije anpeche misye kontinye paske yo akize misye fè yon pakèt bagay. Si m pral pou senatè, non Steph. Nou pral pou majistra anvan. M vle majistra jalouzi avèk Mòn Kalvè. N ap dekoupe 2 mòso sa a ban mwen nan Petyonvil la, ban m jalouzi a Mòn Kalvè. Epi m pral montre nou bèl mèvèy. M pral wè bèl mèvèy. Misye di m mwen konnen dat la 2022. M pa konnen l 2022 paske gen de senatè ki te eli pou 6 an, yo fè yo ale la an janvye. Kiyès ki fè yo ale? On tweet ke yo fè, yo voye nèg yo ale. Si w ka tranche pou di yo dwe ale paske yo te kòmanse sik ansyen sena, enben e menm bagay la pou laprezidans li ye tou. Se yon sik prezidansyèl ke fò w respekte. Donk, si w pa vle pran nan kou, ou pa ka bay kou sa yo. Non, m p ap bloke okenn PHTK, fò yo ret la pou y al bay nouvèl la. Gade moun mwen yo ap debake, twòp kè, twòp kè. Donc, c'est quoi le cycle? S'il y a un cycle électoral, un cycle électoral pour les sénateurs, c'est le même cycle électoral pour le président. Fò nou sispann koken. Epi lè yo kenbe nou nan koken, nou rele anmwey. Nou pa t vle fè koken nan sa n te ye a, fò n te reziyen n kite l ladan l. Stéphanie di m gen moun ki ap fache. Ki mele m? Ki mele m? Jan di Carel Pèd la. Epi, men Nerline Varelcourt. Wè, wè, mwen di nou Nerline potko la. Depi Nerline poko la, m poko derape. Sansann poko la. M gen moun nan kay la ki dwe la. Paske se yo k konn tape ti mesye PHTK yo. Yo tape yo fò. Maken poko la, m poko wè Alex Joseph. Wè se moun sa yo, lè m kòmanse rive sou 3000, 4000, yo di m ki kou sou 3000, ki kou sou 4000. Epi kè ap tonbe. I have my fan base, you know. M gen fan base pa m. E nan fan base mwen gen yon pakèt PHTK k ap vin joure. Chak fwa yo vin joure, yo ban m plis moun. Sa vle di e fan base mwen yo ye tou. Yo nan fan base mwen tou wi. Mèsi wi, kite l konsa. Mèsi. Non, nou p ap antre nan politik, men n ap pale tout koze. Nou p ap antre nan politik, men n ap pale tout koze. Pa gen moun k ap anpeche nou pale. Wi, Nerline, tu as vu, your queen is here, Nerline. Aya, enben, e moun mwen tou, e queen mwen li ye tou. Ok. Nèg yo sezi, y ap sezi. Yo poko sezi isit. Ou konn kilè n ap sot nan sa n ye a? Ou konn ki jou n ap sot nan sa n ye a? Lè nou ranmase tout moun ki pozitif, ki vle fè de bagay ansanm, lè nou sispann nan tèt nou ap reflechi klan. Depi se nan klan nou ye, nou pa pral okenn kote. Paske mwen menm si m t ap fè klan, m pa t ap fè klan anpil moun. M t ap chwazi moun ki sot menm kote avè m, ki gen menm enterè avè m. Men si n ap pale peyi, gen de moun, depi yo gen enterè, yo vle pale peyi, yo dakò règ jwèt yo, nou ka monte nan menm machin ansanm, nou pral menm kote. Men si nou p ap pale peyi, se klan, se yon lòt istwa. Èske nou konprann? Sa enpòtan pou nou konprann. Lè w ap fè politik, lè w ap pale peyi, se pa avèk klan ke w fè l. Ou fè l avèk moun ki vle kreye opòtinite, ki vle al menm kote avè w. Mwen menm mwen klè wi. M pa gen okenn pwoblèm chita nenpòt moun di moman ke nou mete sou tab la kote n prale. Ki wout n ap fè? Ki vizyon nou? Si gon nèg ki di m li menm li kominis, mwen m pa kominis, m pa ka fè menm wout avè l. Si on moun ki di m li se on pwogresis, m ka chita avè w. Menm lè w kominis, m ka chita avè w wi. Men m pa pral monte on pati politik avè w, paske ou menm ou gen on ide de kominis, mwen mwen pa wè l. Èske w konprann? L enpòtan. Donk, pa gen jwèt nan sa. Pa gen jwèt nan sa. Kote, m poko wè Alex Joseph non la, m poko ka pale. Kot Sansann? M wè Nerline, m poko wè Sansann. Kot rès ekip la? Kot rès moun mwen yo? Kot tout PHTK yo? Marco Cicéron, wi, ya, men towo a. Bon, moun mwen yo ap debake. Kot Evens, Evens Jean? M pa wè Evens Jean. Kot Morvan? Kote ti mesye bat bravo pou lajenès yo? Anba live sa a, se yon live santi bon, li gen tout kalte moun ladan l. Ekip Moïse Jean Charles yo, fè m wè nou. Ti mesye Moïse Jean Charles yo, fè m wè nou. Ti mesye Morvan yo, fè m wè nou. Men Lin, Lin Gédéon fèk debake. Bon, m di w live la pral bèl. Live la pral bèl. Se PHTK yo k manke m, ke m poko wè yo. Gen lè yo nan reyinyon. Ti mesye PHTK yo nan reyinyon pou konn konbyen fo kont y ap fè pou yo vin pale anba live mwen an. Paske yo pa gen ase fo kont. Gilbert Jabar nan kay la. Kote mesye ekip Don Kato a? Ekip Don Kato a. Kot Fat? Kot Sexy? Pataje live la, pataje live pou l rive kote l dwe rive a. Tande mes amours. E sa l ye! Marco Cicéron toujou prezan. Chak maten 11 è Top Groove. Wi. Metellus Mondy nan kay la tou. Wi, wi. PHTK kòmanse rive, m santi yo. M santi yo ap rive. Men Alex Joseph, men Alex, men oh, men towo a. Men Alex. Bat bravo pou yo la. Live santi bon, san filtè, nou debake, n ap derape. Morvan nan kay la tou, bon bagay, Morvan la, ok. Tout moun k ap pale, m pa konn Morvan. M pa konn Morvan, m poko fè konesans avè l. M pale avè l on fwa, sa fè m plezi, gen de bagay l ap pale ki sanble a sa m ap di. Moïse Jean Charles se on nèg, mwen finanse kanpay senatè Moïse lè Moïse te kandida. Paske alepòk, nou nan ekip Ti René a, nou t ap pale men kote n vle ale. Alex Joseph, m pa konn Alex lontan. Men, Alex vin chita avèk mwen, nou pale de agrikilti. Nou pale de chanjman peyi. Depi yon moun se pawòl sa w ap pale, m ap chita avè w nenpòt lè, nou ka pale anpil bagay. San nou pa bezwen pale kandida a la prezidans, ni kandida anyen, paske nou gen dwa pa antann nou sou sa. Tout moun konnen, si gon eleksyon, ekip Moïse pral nan Moïse, ekip Nicolas Duvalier pral nan Nicolas, ekip Martelly pral nan Martelly.